jan peyi a ye la, jan peyi a prale la. Mwen menm m konnen m gen nou 3 nan kay la. M gen yon avèk 2 ti medam. Wi. Se kòmsi m gen 2 pitit fi, on pitit gason. Ou konn sa, tonton. Sa k fè m ap di w ou pa ka met menm rad avè yo, se paske m konnen estil rad yo mete a, se pa yo menm ou mete. Wi. Enben, pitit gason m, voye je sou medam yo, medam yo ap voye je sou ou. Èske w tande sa m di w la? Wi, tonton. Nan moman la, m wè w bay raje plis tan. Mwen menm, m bezwen w bay kay la plis tan nan moman. Wi, tonton. Donk, alòske. Li ka pitit mwen. Ape gade kòman sitiyasyon bagay yo ye nan bouk la la. Monchè oo, bagay la pa dous pou nou non pitit gason m. Monchè e pou èt sa kwè mwen menm, m toujou ap pale avè w. M ap esplike w lavi a, kijan lavi a ye. Paske gason m, nan sa ke m te pran an mwen menm, m pa ta vle se ladan l pou tonbe. Deka, pitit gason mwen, nan bouk la ou wè nou se sèl moun ki sanse imilye. Yo pran nou kòmsi yon moun ki pi mal. Se pou sa ke mwen menm, m ap fè tout ti efò avè w pou m wè si demen ou te ka vin yon bagay. Epi tou, sa pral depan frekantasyon w, fwot mwen gason m. Ou konnen m renmen avèk ti kòmè a, ti kòmè anba a, ti kòmè lòbèy la. Ti kòmè lòbèy la pa yon move chwa, paske m wè ti fanmi an pa yon move fanmi. Si w ta tonbe la, w ap wè. Nou ta konnen. Men papa ki t ap tire pye wi. Li di m papa ap tire pye. Si w deja konnen moun sa yo, se moun ki renmen kras, yo gentan wè pitit kiyès ou ye, pitit Obe. Pa gen kras. Paske lòt sè a renmen avèk Kino, yo pa janm di Kino anyen non. Mwen m pa ka parèt lòt bò a non. Oh Kino pitit patnè k ap viv laba a? Pitit Jack. Ok, ok. Konnen Jack e dyaspora l ye. Dyaspora, y ap dakò, y ap dakò. Enben pitit gason m mwen menm k ap pale avè w la, jan yo ka vle, y ap vle l wi. Men kijan w ap fè pa bon nou pa gen anyen. E paske n pa gen anyen ki fè yo pa vle ban n anyen. Pitit gason m, kochon sa a ou wè la l pa pou bèl twal. Mwen m di sa, si w tonbe yon kote, kote a bon, tonnè kraze m, afè papa pa vle a, ou wè dlo pa konn moute mòn, tonnè kraze m dlo a pa konn moute mòn. Pase jan l ye a m pa responsab pitit gason. Kòman sa pa? A men, sa e pawòl granmoun. Pawòl granmoun pitit. Pawòl m pa ka konnen. A, lè w rive nan laj pou w konnen l, w a konnen l. Ayy! Enben, mèt e tèt frèt la. A, pitit mwen, e mwen di w, sa pral depan. Kote w tonbe a la, si lòbèy konnen, l ap bay pwoblèm. Ti nègè a renmen m anpil wi pa. Se ti nègè a ki ta pou pwoblèm. Depi ti nègè a asepte. Non, li renmen m anpil. A, men pa gen pwoblèm, pitit gason m. Papa w la. Papa w la. Oh! Si e kounye a m ka jwenn yon ti moso pen pou m manje, pou m pa ta jwenn li. Ah, kwè sou papa w. Papa w gen ponyèt. Papa w gen ponyèt. Pa, piti men m te pile a, ou konnen li ede mamit li te ye. Kounye a, rès sa k te nan solèy yo, sa nou pral fè la? Enben, dega. Woy, Bondye, nan jan w ap di a la, pitit gason m. Nou prale? M pa pou di w prale. E, ou pile pitimi an, se vre. W ap gade anba tab la, w ap jwenn yon ti kèk grenn kalalou chèch. W a pran yon gode met bouyi. N a manje. Rès la, n a demen n a konn sa n a fè. Ok, papa. Pa gen pwoblèm, gason. E, al gade, al wè ti kabrit la non. Pou wè sa l te ka fè. M ap rive. M te gentan al chanje l. Ou gentan al chanje l? Wi. Enben mwen, sa m ap fè la, m ap vire m pral dèyè la. M pa konn. Ok, papa. Ti gason, pou pa menm neglije, pa dekouraje. M la. Mwen menm, granmoun mwen pa t leve m konsa. Wè, pa manyen afè moun. Pa manyen afè moun, pa fè fèzè sou moun, epi w ap grandi. Enben ok pa. Ok pa. Ok. Wi tonton. Mwen menm se Lobej yo te rele m. Se fason moun yo wè m ap fonksyone, yo di yo pa ka rele m Lobej, yo rele m Lòbèy. Lòbèy tonton. Yo wè non sa se yon non ki pral avè m, ki nan menm sans avè m. Epi, ou wè depi w oran, ou pa ka wòl afè moun. Wi tonton. Se pou mwen menm sans avè m. Se di w twò dou. Non, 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 m pa di w non, tonton. M santi w ap mache tankou yon ti mouton. Non, non, non. Tonton, pa bagay non, tonton. M santi ou menm fòk ou mete yon gason pou menm jan avè lòbèy. Ke lòbèy a kay, hein? Ah, tonton. Tonton, pa kòmanse lage sou mwen, non, non, non. Non, m nève. Ann ale. Poutèt sa, m pral achte de kabrit pou ou. Wi, tonton. Depi w sot lonje yo, epi w pase nan pa m yo, vin lakay la. Mèsi anpil, tonton. Mèsi bokou. Paske mwen m pa nan ti banbe a ti moun. Wi. Men cheri, nou pral pale, ou konn dat m pa wè w baby, fin ale. Ale cheri. Nou pral kanpe la. Baby? Baby! Kisa w ap fè la cheri? M grangou. Ou pa manje anyen depi maten? Pa m pa manje anyen. Sa di m la cheri? Ya, m grangou. Pa m te gen yon pitimi m fini. Ou te gen pou te manje? Bebe kot sandal ou? Ebyen cheri, m ap achte yon bèl ti sandal pou ou tande. Dakò cheri, sa. Wè papa, ou te di m papa w pa p dakò m pou. Ah cheri, deja se pa papa m k ap fè chwa pou mwen. Ok? Men m konnen se pa li menm, men m konnen akoz de l pa vle a. M toujou ap trete papa m an paran pov. M konnen li ka kraze sa tou. Li pap ka kraze l dayè mwen non. Mwen menm tonton. Papa m ka kraze sa cheri. M di papa m sa wi. E vre? Kisa l di w? Li dakò. Ah, mwen si byen di kounya ou banm sèl mwen k rete m ap fè grimas. Papa w konnen e vle l pa vle. Ou vle banm bòs la pou ka manje? Wi. Tonton woy! Tonton woy! Tonton woy! Kòb la pou achte bagay pou manje wi cheri. Mèsi. E vrèman manke m. Kot papa w? Mwen wè pè a non. Mama! Bon tankou m ap di konsa tout kote m ye fò nan bouda m oh! Ah, depi maten m al wè bèt yo nan raje a pou tonton m. M vin la nan apremidi a, e lè w vin kache avèk ti gason tèt raje sa a? Action. Desann mwen sou ti gason an sou. M al frekan avè w tande mama. Depi maten m sot nan raje a pou n fè moso manje pou mwen m al wè bèt yo, e lè w vin kache l. Pou m fè kisa? Enben oke. M fè manje kite pou ou. Enben oke tande. Enben oke. M konn abitye fè sa pou ou deja. Gade plan. Fèzè, sa m ba w regle. Mesye ale, m pral achte. Kisa w pral achte pou manje a? M pral achte bagay pou manje, marinad. Ou pa bon? Marinad? Kòman marinad ou pral achte a? Marinad. Ou serye? Ou pa achte bagay pou manje, pou lè w pa t pran fwi, ou pa achte bagay pou bwè, kòman sa ou pral achte marinad la? Sa marinad la pral fè pou ou? Enben ok, m ap achte marinad e m ap fè dlo sik. Kèt! Al achte yon pla manje pou manje epi lè fini, achte yon bagay pou bwè, tande. Pa gen aleken lè sa a non. Bondye. Si m te kapab, m ta pral achte l pou ou. Enben ok, m prale kote ti Nani yo, m pral achte 10 goud aleken. M pale w. Al achte manje pou manje tande cheri. Pa al achte bagay sa yo. Ou tande? Nan lè sa yo pap bon pou ou.